Moman an rive pou nou pran desten Ayiti Toma nou an tout bon vre. Fwa sa ankò, batay pou yon pi bon lavi anndan peyi a ap kontinye nan tout kat kwen peyi a, kote yon ti gwoup fanmi kenbe tout yon popilasyon nan mizè, nan grangou. Randevou kase soti lendi 26 septanm nan jis nou rive nan liberasyon nasyonal la. Tout moun jere zòn ou, jere blòk ou, paske. Se pa vin di y ap moute tèt nèg, galongay tèt nèg, m pa ka manje. Katouch nan kò nou, nou pa ka fè wonn pòt, nou kanpe tankou estati nou. Anba lavi chè! Anba kidnapin! Mèkredi k ap 28 septanm nan, mach wouj! N ap kontinye jere zòn nou, jere blòk nou, pou nou kontinye di non ak monte gaz pete fyèl, non ak lavi chè boujwa, non ak ensekirite planifye, non ak divèsyon k ap fèt sou dola a. Fòk Ariel Henry bay talon l. Pa gen demi mezi! Aba BINUH, aba FMI, aba Core Gwoup. Pèp ayisyen an p ap fè lach douvan batay pou nou rekipere souverènte nou kòm pèp, pou se pa de twa ti blan je vèt ki rete dèyè biwo yo k ap kontinye nome dirijan ki pou dirije nou. Nou di non! Non ankò! Fòk Ariel Henry ak tout akolit li yo kite tèt Leta. Viv lit pèp la! Viv yon lòt endepandans! Se sèl pèp la! Ou tande? Se sèl pèp la ki mobilize pèp la pou libere pèp la! Pa gon bouki anben.